bagay jan isi Chili men m wè bagay yo parèt yon ti jan difisil pou Ayisyen men malgre sa frè m Ayisyen toujou fè efò nan vi a la. Ayisyen fè efò mèt, Ayisyen pa manyen afè moun bagay sa yo. Ou wè sa m di w la, Ayisyen pa nan vòlè, Ayisyen e travay y ap travay pou yo fè ti kòb yo pou yo met nan pòch. Kisa w di? Wi, men. Pa vòlè. Depi wè m di w monchè. Mwen antre jou m pase Calicanto la men m wè de twa Ayisyen ja vole Calicanto la men. Se ti montre. E vre men. Antank Ayisyen ki k ap viv Chili, monchè se yon desepsyon ye pou mwen. Ah ok. Ou konn sa w fè? Kòm ou konnen nan moman an la bagay karantèn, bagay sa yo moun pa bay. Pou nou wè si Ayisyen ap vole vre gon tès nou pral fè. Nou pral fè yon tès la. Monchè, oh, n ap kenbe w monchè. Sa k vòlè, n ap kenbe l monchè. Si w vle kwè, ann fè tès la. Bon, n ap gade, nou pral fè tès la pou nou wè kòman bagay la ap pati. Ou wè sa m di w la, nèg jere bagay yo, n ap wè vin fè tès la. Epi nou wè bagay la. Ou pa kwè mwen m di w, Ayisyen pa nan. An nou mete bagay yo la pou nou. Bon, kòman n mete yo la? Mete yo la. Kòman mete yo la? Ou konnen Ayisyen, Ayisyen kòman wi. Nan mete konsa, y a pas de. Mete laptop la la, epi, epi nou n ap kache la, n ap filme. No, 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 no. M sove. Mwen konn. Bagay sa byen enpòtan pou mwen. Se m byen bezwen laptop. Kòb karantèn nan fèt. M sove. No, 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 no. Ayisyen byen mesye, jere. Nou vin Chili se vòlè, nou vin vòlè Chili. E pa fèt non mesye. Mesye, mesye, mesye sa, mesye sa bon ye mesye. Gade si misye pa gen. Mesye, ak bay. Vòlè. Wè, la nou kenbe youn toujou. Ah, nou kenbe youn toujou. Lè veye, lè veye menm kote ankò. No, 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 no. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa w pran la? Sa m te fè mesye, m pran, m pa pran non. E poukisa w pran la sa? Se mwen m pa gen alkòl mesye, m pa gen alkòl, ou konn mwen. Ou pa gen alkòl, w ap vann alkòl. Men yo pa pran pou sa. W ap vann alkòl. Mesye, imajine w, si m pa gen mesye, pou evite mesye. Ase, m santi m malad mesye, pou m pa mouri, pou m pa pran maladi a. Ou konprann? Sa vle di ou pa te gen ni alkòl, ou pa te gen ni maskali a. Mwen pa gen. Sa vann misye lari jan. Bon chans la mesye, bon chans la mesye. La, la, monchè, kanpe non, kanpe non pou nou pale. Bon chans la mesye, m p ap fè ankò, m p ap fè ankò. Kanpe, kanpe, se nou k ap deside baz, se nou k ap deside. Nou pa gen dwa di anyen. Se nou k ap deside, se nou k ap deside. Ou pa gen dwa di anyen mèt la. Se nou k ap deside. Pozo. Non, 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 mesye. Pozo. Ah, mesye. Kanpe. Jan bagay la ye la, kòm moman an se tout moun nan karantèn. Sa vle di, lè yo di w nan karantèn nan, se lakay ou pou rete mèt la. Ou pa gen dwa ap mache nan lari. Men, kòm frè m a m wè misye se l ap chèche pwoteje tèt li e l ap chèche tou pou l pa enfekte lòt moun. Se mask li al pran avè alkòl la. Monchè, bagay sa yo nou pa tèlman bezwen. Se jis yon tès nou t ap pase pou nou te wè si Ayisyen parèy nou t ap vole. Pase nèg, m te di w sa, nou gen mon premye piti, misye fè dil la, li pa pase. Ou pa bezwen laptop sa menn. Bagay sa yo nou pa tèlman. Sou mwen, m ap pran la, se mwen m ap mete m ap ka mesye. Sou mwen m ap pran. N ap fè misye kado laptop la frè m. Mwen pa misye. Laptop la sèlman. Bagay sa nou pa. Mèsi, mèsi mesye. Ou mèt pran ni laptop la, ni mask li a, ni alkòl. Mèsi, mèsi anpil wi. Degaje w, degaje w. Mèsi, mèsi. Ok, mèsi mesye, mèsi, mèsi. Ya, on love mesye, ale. Ey, ey, talè, talè, talè ou menm. Bon, sa k te gentan gen la, ak figi di w la, ou fin nèke gade videyo a anvi sòti. Ou konprann? Avan w sòti, bon, pa gen pwoblèm. Ou mèt sòti, men abòne ansanm avèk chanèl la. Epitou, pa bliye peze ti klòch la. W ap vin ranse avèk moun. Bon, m pa menm tande sa w di a, m di w ap ranse a moun. M toujou ap pale tenten. Bon, pa bliye m renmen nou.